Sijè videyo jodi a se sou afè koupe cheve, sote pwent cheve. M pral ban nou yon ti eklèsisman. Koupe cheve se youn nan pi gwo tretman ke w te ka fè pou cheve w. Ou bezwen cheve w an sante, ou bezwen l grandi, bon, pito w pa gen pwodui anyen, sizo se tretman nimewo 1 an li ye. Pou ki rezon sizo se tretman nimewo 1 li ye? M pral esplike nou. Si w gen moun ki gen cheve fen, ki pa founi, lè w koupe pwent cheve w, li bay cheve w yon aparans founi. Li fè w sanble ke cheve w founi anpil, jis pa sote pwent yo sèlman. Pwent cheve an, se pati ki pi ansyen nan cheve a, paske lè cheve a ap soti, li soti nan kràn tèt ou, epi li kontinye. So, kràn nan toujou renouvle, pati ki nan kràn nan renouvle, e pwent lan kontinye desann. So, lè w kenbe pwent fen an, li pi abize. Ok, so dèske li pi abize, l ap fwote nan rad ou, l ap fwote kont tout bagay, li pi fen, li pi granmoun. So, lè li pi granmoun, li pi fèb pase tout rès pati ki gen nan cheve a. E le pli souvan, lè cheve a kòmanse ap kase, se nan pwent yo l kòmanse epi l monte. Li kòmanse pa fouche pwent yo, ou genyen sa yo rele split ends oubyen pwent fourchu, epi li kontinye kase, l monte, l monte, l monte. So, pou prevwa cheve a kase anpil, sa ki vrèman enpòtan, sote pwent yo. Retire pati ki ansyen an ladan l. W ap sezi wè diferans ki genyen ant cheve w ak pwent fen e ant cheve w san pwent fen. E li ede w retire pwent ki fouche yo, paske se pwent ki fouche yo ki pral kontinye kase cheve a. Plis de sa, lè w koupe pwent cheve w, li eksite cheve a pouse plis tou. Pa panse ke lè w koupe pwent cheve a, cheve a kout, li pral bagay. Non, okontrè, lè w koupe cheve a, wi, w ap pèdi yon ti kal, men w ap gen anpil rekonpans pi devan. Lè w koupe cheve a tanzantan, cheve a ap rekonpanse w, tankou l ap di w, ou mèsi pou sa w fè pou mwen an, mèsi anpil, epi l ap grandi plis. E yon lòt bagay ankò ki genyen, lè w koupe cheve a tou, cheve a gen yon pi bèl aparans. Lè w fè yon kout peny, pa egzanp, cheve a parèt pi bèl ke lè l gen pil ti pwent fen yo. E pa menm bote ki genyen nan cheve a. Anplis, si w se yon moun ki gen cheve frize anpil, sote pwent cheve a vrèman enpòtan, li diminye nan friz yo. Paske m sonje nou, m di nou ke pwent cheve yo gon mòd yo fouchi, e lè yo fouchi konsa, yo vin pi frize. Li vin adisyone plis friz toujou nan cheve w ki deja frize. Pwent fen yo tou, yo fè cheve a mare fasil. Se yon lòt koz ki pral koz cheve a kase anplis tou, paske pwent yo pral mare youn nan lòt. Kounya lè pwent yo mare youn nan lòt, kounya lè pou demele yo, le pli souvan pou demele yo, se kase pou kase pwent ki mare yo, pou ka kontinye penyen cheve a. Si w pa kase pwent ki mare yo, ou p ap menm ka kontinye demele cheve a. So, pa gen rezon pou nou kite pil ti pwent yo epi pou y ap mare, y ap fouchi, y ap kase, e tout, ban nou tout pwoblèm sa yo. Yon lòt remòk pou fè lè ou sote pwent cheve w souvan, e diferans lan ant sote pwent cheve a e kenbe pwent fen yo, w ap wè ke li pi fasil pou ou pou demele cheve w lè cheve a pa gen pwent ke lè l gen pwent lan. Rezon ki fè sa, se paske pwent yo mare. Ok, pwent yo mare, yo fouchi, yo frize, yo fè cheve a rèd anpil tou. Menm si w gen cheve swa, pwent fen an vin fè cheve a tankou m ta di w lè w ap demele l, li vin fè cheve a tankou m ta di w se yon cheve ki rèd nan men w, pandansetan ou pa gen cheve rèd vrèman. Ou konprann? So, sote pwent cheve a timoun, se yon bagay omwen nan yon ane fò w ta sote pwent cheve w omwen 3 fwa. Men ok, m pa fè nou tout egzijans sa a, paske menm mwen gen anpil cheve, si m sote pwent lan 3 fwa, li pa yon pwoblèm. Men si tankou ti cheve a kout, ou pa gen anpil cheve, ou ta renmen kenbe, omwen fò w ta fè l yon fwa nan ane, chak 6 mwa. Pou pi piti wi, yon fwa nan yon ane, chak 6 mwa, sote pwent cheve nou. Si nou cheve a yon ti jan pi long, nou gen plis, sote l pi souvan. Sote l omwen 3 fwa nan yon ane oubyen 2 fwa nan yon ane. Ann di ant yon fwa pou pi piti, 2 fwa pou pi plis, si nou pa vle epi li koupe l, koupe l, koupe l, menm jan avèk mwen menm ki ka vire tounen mwen koupe l, ki pa yon pwoblèm. Si ou pa santi w konfòtab pou koupe cheve w, ale kay yon pwofesyonèl yon jou, deside sere yon ti kòb, al nan yon pwofesyonèl, fè yon pwofesyonèl fè cheve nou pou nou. Dèfwa li bon tou, menm si w ap fè cheve w chak jou pou kont ou, li bon tou dèfwa, menm si se yon fwa nan yon ane, w al nan yon pwofesyonèl, paske pwofesyonèl la gen de bagay ke li konnen anplis ke ou menm ou pa konnen. So, w ap wè le pli souvan pwofesyonèl la di konsa, e ban m sote pwent cheve. Kounye a w ap di non, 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 pa sote, pa sote. Pwofesyonèl la li menm li konn poukisa li di w sote pwent cheve a. Se yon bagay ke l konnen ki di w. So, si l di w kòmsi ba l sote pwent cheve w pou ou, ou di non, then si cheve a pa bèl, li pa gen yon bèl aparans, oubyen si l pa grandi ou whatever, se pa fòt li. Se paske li te pwopoze w sa, se ou menm ki chwazi non, paske w pè, ou panse cheve a pral kase. E epi tou, si w ap fè cheve w pou kont ou, pa koupe cheve w avèk nenpòt sizo, ale nan yon shop kosmetik, oubyen ale nan Walmart, nan depatman kosmetik, kote yo vann woulo, bagay pou cheve, bagay sa yo, achte yon sizo pou cheve. Sizo sa a, dezinye l sèlman pou cheve, pa koupe lòt bagay avèk li ditou.